Mèt chat la manje chat la, menm moun fou sezi. Agoch, se wout chanjman ki mennen lopital. Adwat, se wout kontinwite ki mennen simityè. Mèt simityè a toujou abiye tou de blan. Bawon simityè a menm toujou abiye an woz. Kesyon, Ki wout pou anbilans la chwazi? Wout kontinwite a ki mennen nan lanmò ou wout chanjman an ki dwe ban n lavi a? Wout chanjman an. Wi, se li ki bon chwa a. Lè w sou wout chanjman an, w ap pase Matisan alèz. Lè w sou wout chanjman an, w ap resi jwenn travay paske nou bouke manje fwomaj chomaj pou piyay. Lè nou sou wout chanjman an, n ap dòmi san pwoblèm, leve san grangou, n a resi viv san mizè mizèrere sa a, sikile san krent nan yon peyi san gang, san kidnaping, san mafya k ap peze kou moun ak jenou yo, menm jan asasen an te peze kou Jòj Floyd jis li toufe l. Wi, pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Pou Ayiti pa fin toufe, fòk gen vaksen konsyans. Tout konplis krim òganize sa ki jodi a plonje 12 milyon moun nan flanm dife lanfè sa a merite vaksen konsyans. Tout pouvwa ki pa gen pouvwa pou wete ensekirite, mete sekirite tout kote merite vaksen konsyans. Tout moun ki vle trennen nou nan eleksyon seleksyon avan yo tabli bon jan sekirite merite vaksen konsyans. Tout kandida ki avan eleksyon met ajenou devan w pou answit met jenou yo sou kou w merite vaksen konsyans. Tout gwo jèn bis, tèt kale bobis, k ap mande bis sou wout sou tèt otobis Petwo Karibe a merite vaksen konsyans. Tout gwo GNBis, tèt kale bobis, k ap mande bis sou tèt otobis Petwo Karibe a merite vaksen konsyans pa koute chè. Premye dòz, gratis ti cheri. Dezyèm dòz, tis ti cheri. Twazyèm dòz. Pou anfen, nou tout ka souri nan yon bèl Ayiti cheri k ap fè menm moun fou sezi. Et ce paradigme du changement social peut être le reflet du changement cérébral. L'écriture date seulement de 4000 années. Au moment où l'être humain commença à écrire, l'aire cérébrale dédiée à la reconnaissance des objets a été ontogénétiquement modifiée pour lui permettre de reconnaître les graphèmes. Les scientifiques expliquent ce changement par le recyclage neuronal, c'est-à-dire le processus par lequel une région cérébrale est modifiée pour changer sa fonction. An bon kreyòl, kle chanjman an pa ni nan men blan, ni nan pòch pèsonn. Kle chanjman Ayiti nan sèvo Ayisyen.